Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Mèsi ankò. Mèsi paske nou toujou la, mèsi paske nou toujou disponib pou chak lè nou gen ti pale pou nou fè. M kontan avèk ou menm ki te toujou pataje, kòmante, ki te toujou like, ki abòne avèk chanèl la. Sensèman, ou konnen trè byen travay m ap fè a, ou renmen l. E prèv se ke ou toujou gade, pataje, kòmante. Men m ap mande w yon sèl ti bagay avan. Envite yon zanmi w pataje, like, kòmante tou, epi fè l abòne. Fè zanmi w yo fè sa, epi ansanm n ap avanse. Jodi a m ap fè yon ti pale tou piti, nou p ap rete anpil sou yon bagay ki tande, ki tonbe nan zòrèy mwen pandan semèn yo. Èske li posib? Èske li fezab? Èske li nòmal pou yon òm de Dye ap deklare yon seri de bagay ke nou ta ka di ki se yon seri de bagay ki tipikman negatif, si n ka rele yo konsa? Mwen tande nan zòrèy mwen kote Pastè Gregory deklare ak bouch li ke li pran somèy moun ki Kote Pastè Gregory deklare ke mwen pran somèy tout moun ki dwe envesti nan aktivite sa k pa envesti. Kèt, sa biza. Èske pastè a gen dwa sa? Dwa deklare ke l ap pran somèy ou ankò li pran somèy tout moun ki dwe envesti nan aktivite sa a ki pa envesti. Pastè, èske pa t ap pi senp si w te di Bondye touche kè moun ki gen mwayen epi fè yo envesti nan travay ou selon volonte w? Pastè, èske l pa t ap pi senp si w te di ke nou bezwen lajan pou nou konkretize rèv la, pou nou fè rèv la pi bèl, pou nou fè 40 jou an? Moun ki gen bòn volonte, moun ki gen mwayen, moun ki kapab kontribye pou nou kapab avanse. Mwen, m panse sa ou te ka pi bon. Èske mwen bay tèt mwen manti? Pastè, ou deklare ou pran somèy tout moun ki dwe envesti, ki pa envesti, sa w pral fè a somèy la? Oh, kounye a ban m poze yon lòt kesyon. Kòman w ap pran somèy la? Talè, talè, talè. Pastè, ou pa twò senp. Talè, ban m poze yon lòt kesyon. E Bondye k di w di sa? Mezanmi, an nou pa fè yo pale levanjil Jezi Kris la mal. Byen si, dan le tan, Jezi te mande pou moun kontribye nan tanp lan. Avèk la kesyon de, avèk kesyon de en dizyèm nan, ke nou vin pran mentnan sou fòm de dim, men nan moman li te gon bagay byen espesifik e li te gon fason byen espesifik ke li te fèt. Se te paske nan 10 tribi yo, te gen on tribi ki te rete nan tanp lan o sèvis, ki pa t ni al travay, ni gen okenn lòt bagay pou yo fè. Donk, li te rekòmande ak tout nèf yo pou yo bay en dizyèm de sa ke yo fè nan tanp lan, pou sèvis tanp lan. M pa kwè se nan sans sa ke pastè ou di ou pran somèy tout moun ki ta dwe envesti ki pa envesti. E an nou mande pèp la yon lòt jan. An nou kite pèp la bay san presyon. An nou kite pèp la bay avèk volonte l. Mwen, m panse se yon presyon psikolojik ke pastè a fè sou chak grenn moun, swa ki te nan tanp lan, oubyen ki t ap tande, swa sou yon radyo oubyen ki te sou entènèt la. Men sof ke m konnen tou e pa tout moun ki pran nan presyon sa. Di ke ou pran somèy chak grenn moun, li gen de fason ke nou ka wè l pou nou. Èske ou tèlman mistik ke ou deklare ke ou pran somèy moun yo e w ap pran l vre? Oubyen se jis yon showbiz, yon presyon pou fè moun bay. E m pa panse se meyè metòd la. E m panse tou youn nan konsekans ke sa ka genyen, ki pa bon ni pou mwen, ni pou pastè a, ni pou ou menm k ap gad videyo sa ki se kretyen. Nou bay moun ki pa nan menm liy avè nou twòp posibilite pou yo pale lèd de nou menm ki nan mond evanjelik la, nan sektè evanjelik la. An nou fè bagay yo avèk beaucoup plus de professionnalisme. Mwen panse gen yon fason trè espesyal ke nou ka fè sa. An nou sispann bay moun yo okazyon pou yo pale nou mal. An nou sispann bay moun yo okazyon pou yo wè nou lèd, pou yo wè n ap fè sa k pa bon, pou yo di nou dis, nou dat. Deklare ke ou pran somèy tout moun ki dwe. Men èske se dwe moun nan dwe bay tou oubyen moun nan jis gen, hey, depandamman de volonte l, depandamman de si lide l di l, si l te byen dòmi, jan l te byen dòmi. Nou konprann? Mwen m panse anpil fwa, se nou menm ankò nan sektè a, se nou menm ankò kòm kretyen, se nou menm ankò kòm pastè, se nou menm ankò kòm fidèl, se nou menm ankò ki bay lòt moun sa yo dwe di sou nou. M panse an nou evite ak yon seri de diskou jis paske n ap panse ak tèt nou sèlman ki ap fè yo pale lòt moun mal, ki ap fè pale levanjil la mal. Deklare ke ou pran somèy tout moun ki dwe envesti la e ki pa envesti, m panse ke li pa biblik, li pa evanjelik. M p ap di li pa espirityèl paske m pa konn ki metòd w ap itilize pou fè l. Men youn nan bagay ki sèten sur, youn nan bagay ki sèten e sur, gen moun ki pa nan menm kan avè nou k ap itilize l kont nou. Gen moun ki pa nan menm kan avèk nou k ap pran sa yo kòm yon seri de bagay pou fè pale nou menm ankò mal. Mwen panse ke metòd yo ka senp, moun ki genyen, an nou kontribye nan lèv Bondye a, an nou kontribye pou 40 jou an ka reyisi. Nou bezwen limyè, nou bezwen gaz. E pa di m di pastè a pa mande non. Men an nou fè l nan yon lòt fason k p ap deranje pèsòn moun. Se ti videyo sa ke m te pote pou nou jodi a. M espere ke ou like, ou kòmante, ou pataje. M espere ke moun ki pral vin joure tou anba videyo a, joure byen. Paske mwen.